Depi lè w ap fè ti blòdè, ou pa janm ka gon ti fanm nan men w. Tout teknik ou itilize, tout metòd ou anplwaye, medam yo toujou ap stil blo, yo toujou ap fè zuzu sou ou lè w pase, yo toujou ap lonje dwèt sou ou, koz ou pa janm konn ki meyè fason pou rann yon fanm vin akwo de ou, pou konkeri yon fanm, pou rann fanm sa vin pèdi tèt li nan ou, imedyatman fanm sa pa tande w pandan yon ti tan nan yon jounen, pou rann ke se pi move jounen fanm sa te ka pase. Ebyen zanmi kite m di w. Ou mèt konnen ke sa fini, paske nan videyo jodi a, mwen pote pou ou kòman pou w gen kèlkeswa fanm nan nan men w, kòman pou w fè yon fanm vin tonbe damou w, kòman pou w fè yon fanm w ap koze vin pèdi tèt li nan ou. Men avan mwen kòmanse, m ap rekòmande w pou w abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate youn nan dènye videyo m yo. Pou gen yon ti fanm w ap koze byen rapid, premyeman, lè w ap pale a fanm sa, ou pa dwe itilize jantiyès ou pou konkeri fanm sa. Lè m di nou sa mesye, se pa paske mwen voye nou al rive sou fanm sa tankou yon mal bourik non, men se pito pa itilize jantiyès nou nan fason ke pou fanm nan pa vin remake lè nou itilize jantiyès nou, nou jis fè sa pou l ka renmen avè nou pa pitye. Epi, imedyatman ke nou fè sa tou, fanm nan ap gentan santi ke olye pou nou ta chache plen tèt li avèk bèl pawòl ki pou fè l pa ka reziste ankò, pou fè fanm sa vin di nou wi, pou fè fanm sa vin asepte renmen avè nou, san li menm li pa rann kont. Olye nou fè sa, nou prefere chita la ap itilize jantiyès ki p ap mennen nou kote nou bezwen an. Nou jis ap itilize jantiyès nou nan yon fason ke n ap fè se jantiyès sa k ap pale pou nou. Dèfwa lè fanm sa bezwen nou, nou toujou prè pou nou rann li sèvis. Nan espwa ke fanm sa ap renmen avè nou. Wè imedyatman ou fè sa frè m. Fanm nan pap janm pran pawòl ou di l yo oserye. Epi se konsa tou, chans ou ap vin minim, chans ou ap diminye pou w gen fanm sa. Epi dezyèm bagay ou sipoze fè. Demoutre fanm sa, ou pa twò depann de li. Demoutre l li pa sèlman grenn sib ke w vize. Demoutre l ou plen lòt fanm ki enterese avè w. Lè w demoutre fanm nan sa, fanm nan ap santi ke li an konpetisyon. Fanm sa pap ka fè zuzu sou ou paske imedyatman ou demoutre fanm nan ou pa twò depann de li, fanm sa ap gentan konnen ke li pa sèl fanm ou enterese avè l, se konsa tou, l ap fè yon fason byen rapid pou l ka renmen ansanm avè w, pou l ka pase pran w, paske li konnen si li pa fè sa, gen lòt fanm k ap pran w nan men l. Epi, demoutre fanm sa ou trè atansyone de li. Yon fason ke, lè li nan ti pwoblèm, demoutre l ou toujou la pou ede l jere pwoblèm li yo. Lè l ap kriye, kite l vin kriye nan bra w. Demoutre fanm sa, menm lè tout moun ta vire do ba l, ou ap toujou prezan pou li. Men, pandansetan ke, toujou konn kisa w ap jere, toujou konnen ke fanm sa ou pa bezwen l pou zanmi, se pou madanm ou bezwen l. Si w te konn rele fanm sa chak jou oubyen w te konn tèks li chak jou, ba l ti konje, fè de twa jou w pa rele l. Wè imedyatman fanm sa rele w, wè imedyatman fanm sa tèks ou frè m. Fanm sa gentan demoutre w ke li pa ka viv san ou. Fanm sa gentan demoutre w tou, imedyatman l pa tande w, li pa santi l alèz. Fanm sa ap gentan demoutre w ke vi l kòmanse depann de ou. Paske fanm sa vin demoutre w ke si w fè de twa jou w pa rele l, kèt. Li santi l nyè, li santi lespri l boulvèse, li santi ke li raz menn. E se konsa tou fanm nan demontre w ke l gentan madanm ou wi. Ebyen jodi a w dekouvri ki teknik pou w anplwaye pou w gen yon ti fanm nan men w byen rapid, men konnen tou gen lòt nèg ki ta renmen konnen, men ou poko dekouvri chanèl la. Voye w vin abòne, epi pataje videyo a. Se konsa tou n ap ban m plis gou pou m travay pou nou, n ap ban m plis ankourajman pou m toujou pote solisyon pou tout pwoblèm nou yo. Se sou pawòl sa yo m ap tou di nou babay, n ap rekwaze m nan yon lòt videyo.